Se li ki inisye demwazèl sa nan fimen bòz. Fimen bòz la pa vle di li dejwe pou sa. Dayè, li nan filo. Tout moun konprann ke, menm si ke nivo filo a, pa rapò a ane 2004, a ane 98, 99, 97, yo pa menm bagay. Men fè efò ret lekòl tonbe nan filo, li mean something. Il y a pas à sortir de là, hein. Il y a pas à sortir de là. Misye vin renmen ak tifi an. Se pa premye ale tifi a ap moute Dèlma 2, Dèlma 6, hein. Nèg yo gen grenn, wi. Nèg yo gen grenn. Petèt sa m vle lajenès ce soir konprann sa m pral di nou an. E m vle ke pou Babekyou. Se yon nèg m konn pale. Mwen nan batay m ap mennen an, m pa nan blag a nèg konn pale. M di aske misye pran plim ni pou l pran. Gon gwo kokennchenn batay elektoral ki gen la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Janvier. M ap pale avè nou la, m ap pran nòt. Depi mwen m ap ekri. E nòt m ap pran jiska prezan. Ale di tout tan bagay yo ap vini, m tou ap ekri yo pou lè m pral antre nan yo pou m pa bliye yo. Demwazèl la te gen antre sòti anndan Dèlma 2. Antre sòti anndan Dèlma 6. Pa bliye Obèd la se yon ti jèn ki se alye nèg G9 yo. E pa moun k ap moutre nou bagay doktè, bagay X, bagay Y, bagay Z. Nou pa bezwen konn si moun t al nan kou deja. Si w pa t al nan kou, pa t al nan kou deja. Pa bliye gen nèg nan G9 k antre anndan inivèsite deja. Pa bliye gen nèg anndan G9 ki t antre nan lapolis deja. Gen nèg nan G9 yo met deyò deja anndan akademi k tou antre penitansye nasyonal ke gran bra politik lage. E gen nèg anndan G9 ki gen badj ministè enteryè. E gen nèg anndan G9 ki genyen badj palemantè. Lè m pale de polis palemantè. Pa bliye gen nèg anndan G9 ki genyen badj chaje de misyon palè nasyonal. E pa genyen, pa bliye anndan G9 genyen de nèg ki nan biwo de la premyè dam. Sa m ap di nou an, se Morvan Jean Colin m k ap di l. Li pa ni X, ni Y, Z lòt moun. Sèlman pran plim ou, kopye sa m ap di. Pou lè w al jwenn bagay yo pi devan, pou pa al nan di yo wi, nèg sa toujou ap voye moute, nèg sa ap bay manti sou moun, nèg pa nan dinamik de bayakoutize la repiblik lan. Nou oblije pran san nou, pran tan nou pou nou met tout moun toutouni. Petèt sa yo di w lè Morvan Jean Colin mouri, ou p ap konn kiyès ki touye l. Ou te gen dwa pa t jwenn mwen la, paske randevou nèg yo se te 3 li te ye. E le 3 vre nèg yo manke asasinen m vre. M ap sot nan entèvyou a Yvner. Gon towo k desann Kadilak li tout bon vre nan mitan wout wi. Vini, kite pòt Kadilak li tou ouvè devan, vin bò machin pa m nan, kareman ap mande m desann vit. O l te vle sa l ye wi. Li pa menm konnen m on vye nèg k ap radote an anglè. Èske w konprann? Si misye pa jwenn militè ameriken m yo, m te di nou yo deja, ki te arebò m epi k dèyè do m, m ap kondwi, ki pou aranje yo. Ki pou aranje yo pou l tande klòp klòp, ni dèyè do m, ni anfa, ni adwat mwen. M pa janm konn kisa ki t ap pase. Dayè, misye kite Kadilak li a devan machin mwen an, pòt li tou ouvè, m pa konn si l pa gen moun devan machin li an. Tout kò l tatouyaj. Èske w konprann? Nan antrevi m sòti. M pa konn si nou konprann non. Sa vle di, ou pa konn ki kou asasina ki te prepare, ou pa konn ki kou nèg te vin sou mwen. E reflèks, reflèks akademi fè m wè misye gen zam sou li. Ou ka remake si m te pou kont mwen, si m te pou kont mwen, ou pa janm konn kisa k ta pral pase. Konnen misye jwenn yon militan ameriken adwat mwen, li menm tou l pa konnen, li jwenn youn dèyè do m, èske w konprann? E li tande klèp klèp, an menm tan, youn bò vit dèyè do m nan konsa sou misye, lòt la anfas li, anfas, anfas dwat konsa sou misye, misye kòmanse ap depale. E nan moman yo fè misye al deplase machin li an ki kanpe devan m nan, e l kite pòt li a tou ouvè, ou pa janm konnen si pa t gen moun devan l. Èske w konprann? E m gon lòt bakòp dèyè do m ankò. Plis, m gon lòt militè ki pou kont li nan yon machin pa dèyè do m ankò, sa vle di 3 machin. E 3 novanm egzakteman l te ye. E nèg yo te di ke yo t ap fann mwen 3 novanm. E sa wi yo te voye di m. M pa gen dwa pase 3 novanm nan san m pa tonbe. Yo te di sa klè. E yo te voye l. Nou sonje m di sa sou radyo. E m te di nou, medam, mesye, randevou lanmò m, m ap tann li 3 novanm fas ak vwayou yo. Larepiblik yo. Nou sonje yon emisyon m t ap fè, m te di nou sa. E egzakteman 3 novanm nan, gad jis kote m t al nan yon emisyon. E poutèt sa m t ale tou, m t ale sèlman pou kèlke è de tan. Èske w konprann? Men m prepare pou yo. Yo pa t janm konnen si m te prepare pou yo konsa. Paske sa m ap fè a, gen plis Ayisyen kremenn ke ti kokorat, lè asasen kidnapè sa yo k nan Leta a, oubyen k nan Miami yo la, ki nan X oubyen Y, Z nan peyi a. Ou konprann? Yo gen kòb pou yo vòlè, pou yo fè asasina, men yo pa gen kòb pou yo fè peyi. Ay, nou te vini, li pa t dous pou yo. Nou te prepare pou yo. Nou te prepare pou yo. Èske w konprann? Non sèlman m te prepare pou yo, e paske m konnen ke ki longè ponyèt yo, ki longè bra yo. Ou konprann? M konnen ki longè ponyèt yo, ki longè bra yo. E le 3 vrèman vre, yo t ap asasine. Si m pou kont mwen, m ka kay. Si m pou kont mwen, nou pa jwenn mwen ankò. Èske se machin nan menm nan yo t ap pran? M pa konnen. Èske se voye yo voye yo vin asasine m? Mwen pa konnen. Èske w konprann? Men sèl sa ki klè, nèg la desann gwo kadilak li devan machin mwen, l bloke m, sa vle di m p ap ka pase arebò l. Anvan m pran otowout pou m al pran Nani 5 la, pou m al depoze machin nan, pou m ale èpòt dirèkteman aprè m ale nan eta m prale a, yo rive sou mwen. Vit vit! Sa k te di yo m te nan antrevi, m pa konnen. Èske yo te konn baz Yvener? M pa konnen. Men yo vin fè filati a sou mwen. Men byen konte mal kalkile pou yo, yo mal tonbe. Ay, m te prepare. M pa t prepare pou kou yo prepare a, men m te prepare pou tout sa k ka rive. Sensè, Evelyne, se pa premye moute Sensè Evelyne nan Dèlma 2, nan Belè. Se pa premye moute l la. Pa bliye gon duel antre nèg G9 yo, spesyalman nèg Babekyou yo, avèk ti mesye Belè yo, ki poko vle bay Babekyou zòn. E Babekyou vle gen tout kontwòl zòn nan nan men l. E finalman, pou peyi sa rale yon souf, fòk Babekyou pa la. Fòk prizon ouben Babekyou pa egziste. Klè. Paske lui, il a des bras longs. Misye ka alonje bra l sot Ayiti rive Lèzetazini Damerik, sot Dèlma 6 rive Tibra, jan yo rele l la, e soti Dèlma 6 tonbe anlè Pèleren. Se Misye ka vle di misye gen kontwòl tout Pòtoprens lan. Ti jèn ki rele Obed la ki nan men lapolis a lè aktyèl, misye son nèg ki alye G9. An famille et allié. E m te fon pòs lendi a lè tout moun ap fè bwi, yo pa konn kot lanmò soti, kot bagay. M te di nou, pandan m ap pale avè nou la, nan kèlke è de tan ankò, pral gon avi de rechèch ki pral sòti kont Ah, la jenès. Mwen kè m fè m mal lè m pa renmen, lè m ap fè yon bagay m pa santi moun kwè nan mwen a 100%. E m ap fè yon bagay enpòtan. M pa santi la jenès an jeneral kwè nan mwen a 100% poutèt yon rezon, paske gen twòp nèg ki grangou. Poutèt yon sèl rezon, paske gen twòp nèg ki kowonpi nan peyi a. Poutèt yon sèl rezon, gen twòp nèg ki vòlè nan peyi a. Sa vin fè ke lè yo nan yon baz, y ap fè divèsyon, malgre yo konnen se bon bagay m ap met atè, olye ke pou yo ede m itil peyi a, yo prefere ap di pitit madanm yo se manti m ap bay. Sa fè m mal, man. E pi gwo pwoblèm m genyen, man. Se lè ke w ap fè yon travay enpòtan, ou vle mete lalimyè nan la repiblik, epi gon pakèt ti vòlè, man, gon pakèt dilè de dwòg, gon pakèt drug dealer, gon pakèt kidnapè, gon pakèt vòlè, man, ki chwazi fè divèsyon, pran sa w di, defòme l, jis pou pèsonèl yo a enterè, avèk enterè jis pou yo fè byen avèk vòlè parèy yo oubyen a moun k ap okipe yo. M panse lajenès pa egare, anpil nan nou konprann dimansyon travay la. Sa fè m plezi. Vin sensè, kiyès ki mete l nan fimen bòz? Se ti jènòm sa ki rele Obed la. Evelyne Sincère la, s on fanm geto k al lekòl. Geto, pa gen geto ki fè l pè. Kèlkeswa geto l ye e ladan l leve, li santi l alèz. Li pa gen pwoblèm ladan. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Petyonvil. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Dèlma 19. Evelyne Sincère pa menm jan avèk yon fanm ki soti Taba. Kòmsi si l pral Dèlma 2, k ap santi l gon pwoblèm. Evelyne Sincère ka kite Gran Ravin, li moute Dèlma 2, lè l rive Dèlma 2, l santi se Petyonvil li ye. Fò n klè nan sa m ap di nou la. Nan frekante Dèlma 2, maten, midi, swa, Evelyne Sincère vin nan kesyon rankontre avèk lòt nèg ki nan Belè, ki opozan fawouch a estrikti sa ke Babekyou ap dirije a. Nèg yo plizoumwen, pa rapò a kèlke mwa de sla, plizoumwen gen kontwòl nèg sa yo yo rele G9 la. Èske w wè? Gon nèg ki di Morvan sou. Wi Morvan sou. Men Morvan, men Morvan sou avèk ji l ap bwè. Demwazèl sa a ki sot nan geto Gran Ravin. Èske w konprann? Sè dènye tan, manzè devlope yon relasyon avèk ti mesye Belè yo. Ti mesye Belè yo, nou konnen yo kanpe anfas nèg sa yo ki nan baz, ki se alye G9 oubyen G9, ti mesye G9 yo. Nèg sa yo arive asasinen plizyè grenn jwè pou G9 la sè dènye tan, nèg ti mesye Belè yo. Fè Babekyou pèdi anpil grenn jwè. Men nèg yo arive di ke se ti fanm Obed la ki ap fè rale mennen vini. Paske nèg krache dife yo konn gen de gwo dosye y ap trete devan ti fanm Obed la. Lè nou wè m di nou ke se konfime, se a lepòk, e pa postè m te fè, potko gen avi de rechèch non. Lè m di nou se konfime se ti mennaj demwazèl la k asasinen n. Kòm m an vakans kèlke pa, m pa ka moute sou emisyon, m pa vrèman enterese vin fè videyo. Men m wè l nesesè, fanatik ou ap tann ou, pa rapò a tout nèg k ap fè divèsyon, fanatik ou ap tann ou, m oblije vin fè yon ti kou, m oblije vin aranje m pou m vin fè yon ti pale avè nou. Se ke m ap pran yon ti tan aprè, avan m retounen ankò. M oblije vini pou m di nou lajenès, tout sa nou wè k rive ti dam nou kwaze sou pil fatra a, mwen di nou ke pral gen yon avi de rechèch ki pral sòti kont mennaj ti dam nan, paske se misye ki a lorijin de lanmò ti dam nan. Youn nan nèg yo, yo gentan asasinen yo, nèg Jenèf yo asasinen on patnè nwa ki te nan vyole ti dam nan. Kesyon de kidnaping ou tande y ap pale a, se jis pou te met fanmi an cho, pa t gen nèg te bezwen lajan. Yo akize demwazèl la kòm kwa ke a ment repriz gen de reyinyon k fèt e l konn la a nèg li e nèg Belè yo konnen se manzè k ta antèn nèg Belè yo. Klè. Mwen k avè nou la. Ok, men Ti Obed ki pral, nou pral wè Ti Obed pral dcpj. Premyè entèwogasyon l lan. Si m gentan tounen Montréal, m ap di nou sa k gen nan premyè entèwogasyon an. Paske misye pral chanje ant premyè entèwogasyon l a dezyèm entèwogasyon l, se de pawòl diferan yo pral ye. Aswè la, may misye brenn li prepare pou premyè entèwogasyon an. Misye pral pran 2 semèn, on semèn anndan dcpj, Aprè sa misye pral kòmanse bay laverite. Sonje sa m di nou la, medam, mesye. Si nou vle tande m, tande m. Si nou pa vle, al fè pawòl lòt vagabon k ap blablabla. Rantre misye anndan dcpj la, misye pral bay pawòl G9. Aprè yon semèn ou 2 semèn, sèl sa m ka garanti nou, pral gen chèf ki rele chèf ki pral kesyone misye. Nou tande sa m di nou? Sèl sa m ka garanti nou, pral gen chèf ki rele chèf ki pral. Medam, mesye. E gon dènye mò ki fèt nan baz Babekyou. Yo di ke pa gen 2 moun ki te la lè dosye sa t ap pale, li rele Evelyne Sincère. Pèsòn k ap vin di nou lòt koze. E le fè ke alye sa a arive pèdi lavi l, yo di ke pa gen 2 grenn ni 3 grenn moun ki fè ke alye sa pèdi lavi l, li rele ti jèn k ap fè filo a. Hein? Ce même chef du G9, hein, li fòse misye rele demwazèl la pou antre nan baz avèk may anplis. Manzè antre vin wè mennaj li. Sa di bon Babekyou, Morvan John kòlè men. K ap pale avè w ti Babekyou. Ou konprann? Hein? Misye fòse ti jèn nan, e pa volonte ti jèn sa, pou l te fè demwazèl la antre nan entèwogasyon sa. Vin entèwoje demwazèl la, deplase, vin entèwoje. E menm Babekyou sa w te gen chans wè yèswa a, se misye ki fè yon entèwogasyon miskle avèk Evelyne Sincère. E pèsòn k ap vin ba l anpil, k ap vin ba w lòt pawòl. Morvan John Colem m pale avè w. E w pral, e semèn ki gen pou vin la, pral tande koze. Mwen k di w sa. Sonje Morvan John Colem te toujou di w, gon seri de mò ki pral gen la, ou pral met 2 men nan tèt. 2 mò ki gen pou vini nan mwa k ap vini yo la. Evelyne Sincère te ko mouri? Mèt Dorval te ko mouri lè m t ap di sa? M di w gon seri de kadav ou pral konte la, kadav sa yo pral brase la repiblik e kadav pral antre kadav. M te di w jiska 7 fevriye. Rete la toujou. Ou pral wè mò pral kontwole nan la. Depi nou wè nèg anba live mwen, nou pa bezwen joure yo. M konn kiyès yo ye deja. Ou konprann? M konn kiyès yo ye deja. Ale di, m pran plezi m pou m gade yo tou. Evelyne Sincère, yo nèg G9 yo e alye te kwè dur kòm fè, hein, se ke se manzè ki ap pote enfòmasyon sòti nan baz a nèg Belè a. Men kote lanmò manzè rive. Q an pèsòn, aprè entèwogasyon, mande pase a lak. Babekyou pa tire manzè ak men pa l. Se sòlda, se nèg yo ki fè tifi a pase mizè, yo asasinen l, dekonpoze l, e l pèdi lavi l. Bal! Konprann yo pa ba l bal. Yo asasinen manzè, fè l pèdi lavi l. Moun ki di w vyole a, moun ki di w vyole fè bagay la, di moun nan e yon lòt pawòl l ap pale. Moun ki di w ke yo fè bagay a tifi a, di moun nan yon lòt pawòl l ap pale, li pa konn sa l ap di a. Ou konprann? Moun k ap di ke, oh wi, 2, 3, 4, 5 nèg fè bagay ak tifi a, di yo poko konn sa y ap pale a. Matmwazèl la sibi pi move sware nan vi l, ti demwazèl la. E matmwazèl la al jete non zo reken. E y al jete l nan baz k ap fè rezistans G9. Sou pretèks ke demwazèl la se nèg k ap fè rezistans a baz G9 yo. E le pire, demwazèl la mouri, Babekyou rete kouri moute sou telefòn li. Konprann? De kouri moute sou telefòn li pou l fè, pou l ap bay tout moun ki touye demwazèl la. Men, se menm Babekyou. Li vini, l ap fè sa yo rele nan lapolis. C'est un gars à disparaître, hein. Konprann? Se pa yon nèg kòmsi ki dwe egziste nan sans ke sinon la repiblik ap fini. Ou wè se yon nèg m konn pale, hein. Men m di misye sipoze disparèt oubyen l nan prizon. Sa pa gen manti ladan. Toutotan ke misye la, p ap ka gen la République. Paske le gars, il est dangereux, hein. Paske misye se yon blofè, se yon nèg ki bay anpil manti, paske l fè jido vèbal. Se yon nèg ki bay anpil manti, epi l fò nan fè divèsyon, misye fò nan sa k rele jido vèbal la, se yon bagay yo montre w akademi. Kote ke yon nèg ka foure yon zam nan mwen, non, se yon kou ki rele ka, kòman kou sa rele ankò? Kapwa, kòm sa, kapwa. Jido vèbal la anndan, nan teknik polisyè. Se kòmsi bandi a rale zam sou ou, w ap tranble, ou fè pòz ou panike, ou gen tout pwoblèm, ou santi w fèb, epi bap bap, ou dezame l. Se kòmsi ou tèlman ba l pawòl, ou di l zye l blan, zye l blan, l gon bèl ti sousi, monchè tèl bagay, ou met ajenou devan pye l, epi ou dezame l, ou pran zam ni, epi ou asasinen l, oubyen ou bon sou li. Sa rele jido vèbal. Ebyen, Babekyou youn nan la repiblik ki pi fò nan jido vèbal, li rele Babekyou. E tout estrikti gang sa nou ye la, ou wè yo tèt poze y ap viv la, se Babekyou ki antrene tout e k ba yo entelijensya, ki ba yo entelijans pou yo fonksyone. Babekyou, c'est l'homme le plus dangereux à l'heure actuelle. Se bagay serye m ap di nou la wi. Se bagay serye m ap di nou la wi. E y al jete demwazèl la nan zo reken nan baz enmi G9. Jis pou fè kwè ke demwazèl la yo ka asasinen l. E asasina demwazèl la fèt nan baz nèg G9 yo. Men nan kisa nou pran nan la repiblik. Evelyne Sincère, manzè mande padon. Manzè depale. E manzè egzakteman vre manzè te bay enfòmasyon ni yo. Manzè timoun, li pa ka reziste, li depale nan baz vwayou sa yo ki rele nèg G9 yo. Si nou konn nivo nèg baz krache dife sa yo ak nèg Dèlma 6 sa yo, se egziste pou nèg sa yo pa egziste ankò pou nou al aprann konn sa k rele simetyè a. Nèg sa yo gen moulen kote y ap moulen moun. Menm jan baz Galil. Map di yo la mesye, nou pap ka konprann mwen, nou pap ka konprann mwen, e sak fè mwen menm m pa renmen pale a moun ki pap ka konprann mwen mwen menm. M ta swete moun map pale yo se son de moun ki ka konprann mwen. M renmen pale ak moun ki ka konprann mwen, eske la jenès an mezi pou yo konprann mwen? Nèg G9 yo gen plak 0, 0 1 Rameau Normil, direktè lapolis. Sa vle di, si nou wè Rameau Normil ap antre anndan baz G9, se pa direktè lapolis la, se nèg ki anndan G9. Aktyèlman la, CRO resevwa lòd, tout baz resevwa lòd depi yo wè 001, tire sou li, met katouch sou li, paske se pa chèf polis la, se gang. Chèf polis la pa pote 001 ankò. Bat bravo pou tèt nou e bat bravo pou lajenès. Sa e sèl Morvan Colem ki ka di nou. Pa gen pyès nèg ankò k ap pale ki ka di nou sa m ap di la. A travay sa. Bwè ti ji m papa. Paske m wè lajenès poko fin konprann dimansyon batay sa. M wè se yon batay nou pran pou blag. Pa vin la pou n ap vin pale w de eleksyon Trump, de eleksyon Biden. Ki rapò? Biden a Trump e menm moun yo. Ou konprann? E menm moun yo. Ou mèt te wè Biden di l ap bay tout moun tps manti. Ou wè pral mete yon bale. Yo pral di w si w pa X, ou pa Y, ou p ap ka gen tps. Yo pral, pa gen pyès pwogram konkrè ki sòti nan ligne de, se des trucs. Ce sont des trucs verbaux. Ou konprann? Se bagay ki pale nan bouch, ki pa gen nulle part k antre nan pwogram politik. Sa vle di se bagay voye moute, voye anlè. Se klè sa m ap di nou an. Nou pa bezwen ap kraze kò nou nan bagay nou tande Biden di, te vin Little Haiti, li te di ke l pral bay tout moun TPS, li pral bay tout moun bagay rezidans, l ap fè yo citizen. All is bullshit. Depi pa gen kote m te siyen, pa gen kote m te konkrè, on bagay ki antre nan kad pwogram politik, nou pa bezwen met espwa. Wi, moun k ap fè nou fè tenten. Repibliken, Demokrat, same thing. Se menm bagay yo. Ay mwen, e klè! M di nou sa m di nou an. Si nou vle l, yo dèt sa m pa kraze kò m nan bagay eleksyon amerikèn. Ou panse si e Trump ki te nan nivo Biden nan la, l pa t gen, tout bagay pa t gentan fini? Èske w konprann? P ap janm gon nèg ki vin la k pou eksplike w tout bon vre sa k gran eleksyon. Mwen trè nèg ap voye moute, chak grenn nèg ap voye moute fason pa yo, yo pa janm eksplisit. Morvan John Colem Kidon. E depi ANDC ap pale m de gran elektè. Jiskaprezan m ap batay pou m konprann gran elektè la, la m poko janm ka fin konprann li. Mwen trè kèlkeswa nivo jounalis la o Kanada, l ap pale de gran elektè, ou pa janm ka fin konprann. Ki ta dire pou nèg tèt chat Ayiti. Èske w konprann? Bagay serye m ap di nou la. Lèzetazini Damerik, poukisa rezilta eleksyon pa ka bay a la segond? Klè wi sa m ap di nou an. Nou mèt kwè wi. Depi ANDC, konprann? M ap tande tout gran espesyalis nan zafè eleksyon amerikèn, nan zafè politik amerikèn, menm o nivo Kanada, menm o nivo an Frans. Tout ap pale de gran elektè, ou jwenn Ayisyen k ap pale de li, y ap pale w avè l lekòl, ou pa janm ka fin konprann li jiskaprezan m ap pale avè w la. E pyès nèg ou wè k ap di w wi, kesyon de gran elektè, li metrize l kòm Ayisyen. Okipe w. Tout se blòf. Medam, mesye, demwazèl la, nèg yo asasinen l, yo pote l nan Ke y al lage l sou pil fatra anlè a. Ou konprann? Y al lage l nan kan enmi an, nan pil fatra. Babekyou te nan fèt Exekiel nan Richard Vanier. Se yon pakèt gang ki te nan fèt avèk Exekiel nan baz Pilat, paske se te fèt Exekiel. Se te fèt Exekiel. Misye te oblije al nan fèt Exekiel. E a maintes reprises, depi chèf gang G9 la ap mache, gen 2 machin ki devan. Pafwa misye konn son ti RAV4 piti, tente. Pafwa tou l konn nan blende. E gen plizyè moto ki gen chofè taksi fè kòmsi se taksi, nèg yo, nèg yo pot bagay sou do yo, pase e machann, yo met fanm dèyè yo, yo met nèg dèyè yo, kòm moun ki sot achte tenten, epi ou wè nèg yo pase, 3, 4, 5, 6, epi ou wè se kòtèj ki pase, ou pap janm konprann si se kòtèj ki pase an gang, ebyen se Babekyou ki pase, hein. Pafwa misye pa ko, pafwa misye la li, e sè dènye tan misye pa al nil pa. Misye rete nan baz li Dèlma 6 sè dènye jou. Ke yè, lè misye al nan Richard Vann nan yè swa, nan fèt gang ki rele Exekiel, premye chèf gang nan baz Pilat la. Men nèg ki responsab pou Babekyou nan dènye moman yo la. Misye rele Fòs nan Solino, se yon polisye idmo. Jimmy nan Dèlma 4, Fred nan Dèlma 12, David ki se yon idmo ki responsab pou misye la. Aktyèlman la. E alye aktyèlman la kòmanse ap devlope se ti mesye dam anndan baz 95 lan. Kote gen Grèg, ti Grèg k ap dirije l. Nou sonje te gen yon ti Grèg deja, swadizan yo kouri lanmò l, se yon nèg ki mouri konsa konsa, e ki te dèyè do ansyen delege depatmantal la. Gen ti Grèg, aktyèlman la k ap kontwole mache Telele, gen Jean Belus ki nan tèt mache Kokoye, e gen Alex ki nan yon mache sou wout Frè la. Men nèg sa yo. Se alyans sa k ap bat pou gen la, baz Dèlma 95 lan ak nèg Babekyou yo, epi pou yo dirije la Repiblik, pou yo gen la Repiblik tèt yo. Anyway. Sa pran tan, hein, pou politik aranje yo, fè yo fè Obed chita avèk papa l, avèk manman l, lè yo pale de papa l, manman l, sa vle di nèg G9 yo, pou ke jwenn yon mwayen pou Obed soti nan sa l ap ye a la. Avantyè swa, genyen yon CSPN spesyal, hein, sou kesyon tifi sa k rele Sincère Evelyne nan. Pandan CSPN sa, gen ministre an pèsòn ki rele Barbecue k pou di Barbecue tout sa k pase nan CSPN espesyal la. Petèt sa m di nou, medam, mesye. Men sa k politik la. Pa bliye nan CSPN nan, gon minis piga pèsòn fè l konfyans. Minis sa rele Bernadin fils ki bagay sa. Minis enteryè la. Sekretè minis sa, li gen 2 sekretè. Premye sekretè l se madanm Luckson Janvier. Dezyèm sekretè l se madanm Nesly Antoine. 2 gwo gang ki genyen nan la repiblik. Bandi lego. Youn se mè aktyèl enterimè la, ki se Luckson Janvier. Epi lòt gang nan menm se Nesly Antoine. Tou lè 2 sot nan biwo Martine Moïse. Ebyen tou lè 2 fanm nèg sa yo se sekretè ministre afè etranjè la. Menm di minis afè etranjè. Ministre enteryè la. E Barbecue avèk Luckson Janvier, se kòkòt ak figaro, se pitit ak papa, woule machin lòt lè yo vle, pot bakòp ale. La jenès nou pa fè m santi m ta fè live mwen. Nou pa fè m pran plezi nan live mwen. Nou pa fè m pran plezi nan live mwen. Zòwèt. Premye fwa m fè yon ti live avè nou, m santi m pa pran plezi m ladan. M pral ba nou dosye, men nou pa fè m pran plezi m. Nou pa fè m pran plezi m. Sa pa fè m alèz. Bravo Frantz Pierre ki voye etwal anba live nou. Frantz Pierre pran plezi li. Li pran plezi l. Luxène Chéry pran plezi li voye etwal anba live nou. Epi Guerline Saint Monde pran plezi li voye etwal anba live BBJ International. M felisite nou ti mesye lè nou pran plezi nou. Ou konprann? Lè nou pran plezi nou. Nou patisipe anba live nou. Jòj Paskè, oh Jòj Paskè sa fè lontan m pa wè misye. Carlos Etienne, mesye m salye nou anpil love pou nou. Jim B Pierre, mesye m salye nou. Frantz Léon, anpil respè pou nou mesye. Anpil love pou nou. Anpil love pou nou. Fritz Denis, m salye nou mesye, anpil respè pou nou. Gen nèg kap di mesye, Morvan sa vini mesye, pou met dife sou nou mesye, gad yon nèg mesye. E pa tout nèg ki ka site non. Fè mal nan la repiblik. Egare w egare lè w wè Morvan ap fè yon live pandan se tan la gen kenpòt 50 vye radyo Ayiti, gen kenpòt 50 nèg sou entènèt la kap blablabla nan bagay Trump, nan bagay Biden. Egare nou egare lè nou 8400 sa ret la. Kenbe a. Nèg yo panse ke egare. Alèz. Ou panse epi pèp la egare l egare li menm. Kurt Marion, sa fè plezi wi brother m wè w la man. Abner Raymond, sa fè m plezi man. Sa vle di ou panse lajenès se egare l egare? E pa egare lajenès egare. Li nan bon kan an. Li nan bon bò a. Li nan ba n plezi. Francella Joseph, m salye nou. Èske w konprann? Nou nan bon kan, nou nan bon liy. Ministre enteryè nan peyi Dayiti a, se youn nan pi bon zanmi gang Barbecue genyen. E pèsòn k ap di w le kontrè. Gen yon CSPN espesyal, sètadi Konsèy Siperyè Polis Nasyonal la reyini. Kèt Marion, nou voye salye w, James Saint-Fleur, Billy Paul, anpil respè. Reyini e yo di premye minis lan yo retrase apèl ti bonnonm nan, telefòn ti bonnonm nan, men l nan Dèlma 2. Paske vagabon yo te gentan di yo pa konn moun sa a, moun sa a pa nan sektè yo, yo pa konn anyen l ye. Yo jwenn li lakay li anndan Dèlma 2. Pa bliye G9 la gen radyo, li gen jounalis li, li gen tout bagay li nèt. E l gen polisye, li gen moun nan gouvèneman l, sètadi li gen politisyen, li gen tout afè l nèt. Sèl sa m pa ka konfime pou nou, m pa ka konfime si G9 la genyen anbasadè l, a si l genyen konsil li. Sa m pa ka konfime sa a pou nou. Si m ta di nou m konfime l, m mèt di nou se blag li ye. Men yo genyen minis yo, yo genyen direktè jenero yo, yo genyen sa yo rele majistra yo, e yo genyen polisye yo. Klè sa m ap di nou la. E pou konfime, pou vou konfime, medam, mesye. Les deux secrétaires du ministre de l'Intérieur, se madanm manm G9, Nesly Antoine, Luckson Janvier. De fanm nèg sa yo, se sekretè Bernadel fils jan yo rele misye a. M pa bezwen di nou anyen ankò. E dèyè Bernadel sa a, gon lòt manm G9, misye rele Eliphène Eliphète Pierre. Eliphète Pierre sa sot nan 4 team anndan palè nasyonal, medam, mesye, k ap fè lyezon antre Dèlma 6 a minis afè enteryè, e sètadi avèk gouvèneman, k ap pote zam vini, k ap pote materyèl, k ap pote kesyon bagay, lè w voye bagay ki eklate a, kòman l rele ankò? Grenad! Fragmentation, grenad a fragmentation. La jenès. Ou konnen mwen k pou ba nou l jan l ye a. Si gon lòt moun, si gon lòt moun ki ka ba nou l konsa, panse se yon moun k anba tè. Se yon moun k anba tè pou n al reveye. E nan reveye, nou ka anpwazone. Sou rezo sosyo yo chaje restavèk, k ap touche chèk nan men ti vwayou direktè medya nan peyi Dayiti. Yo pa gen bouch pou yo pale. Ou konprann? Lè sa antre nan santi di, sèlman nan vin fè divèsyon, nan vin fè pòz y ap pale pou peyi. E pa vre. Yo pa konstan. Ou konprann? Yo pa tranchan. Jan Ayiti ye la, ou oblije tranchan fas a tout sektè. Ou konprann? Laprès, politik, ekonomik, kèlkeswa sektè li ye a. Menm a inivèsite a m pa jwe. Sa pa se son bagay, e piyay. Nou panse e piyay. Tout nèg ki nan idmo, fò yo fè vetting sou tout nèg ki nan idmo. E si yo bezwen fòme yon idmo ki rele idmo, fò yo chanje 90 pousan nèg ki nan idmo ak fanm. Fò yo voye yo kèlke pa. Epi pran lòt nèg vin fè, vin refè idmo. Paske Babekyou gen kontwòl tout idmo nèt. Idmo. CSPN fèt avantyè swa. Premye moun ki gen tout enfòmasyon de CSPN nan, li rele Babekyou. Pandan ke nèg Babekyou ap diskite, di e pa nan baz yo tèl bagay pase, avan CSPN nan, yo retrase apèl prezime bandi a, prezime kidnapè a, prezime asasen an, anndan baz nèg yo nan Dèlma. E yo rele rapid rapid mesye, lapolis ap anvayi nou. Fòk nou fè kèk choz. Rapid, nèg Babekyou yo aranje yo chita avèk ti jèn nan, yo pran yon desizyon. E ti jèn nan, si yo pa asasinen l, l ap mouri men l pa pral devan jij. Sa m di nou la, nou mèt pran l make kèlke pa. Babekyou se youn nan nèg ki plis enpòtan aktyèlman la pou pouvwa sa ke tout moun ki genyen an. E grav wi la. M gen bagay, m gen bagay pou m di nou, men fò m nan BBJ entènasyonal pase fò m ba nou imaj. gen bagay pou m di nou. Fò m nan BBJ entènasyonal, men fò m ba Konprann? Fò m ba nou son. E nèg yo tèlman fò pou ke G9 rete an vi. Pou ke G9 sa rete an vi, gen apèl konferans ki fèt ant nèg politik ak jounalis avèk gang. Nèg yo fè apèl konferans pou ap chèche mwayen pou ap vin defann G9. Pa bliye gen jounalis ke G9 la bay garanti y ap ba yo pase Matisan, y ap ba yo pase Fontamara toutotan ke yo ka defann yo. Sa grav wi. Ou konprann? Pou nèg, pou gang, pou lapolis ap chèche w, pou lapolis ap chèche w, pou se ou menm an pèsòn ki entèwoje yon timoun nan di ke se li k ap pran enfòmasyon. Lè nou t ap pale tèl dosye, se te devan n nou t ap pale l devan a nèg li. Hein? Ki pote l ale, nou fè nèg la rele l, nou ba l yon entèwogasyon miskle, le fè ke l pa gen eksperyans, li mal reponn, li ezite nan kesyon n ap reponn li yo. Nou fè kraze l pou l pa janm gen aksè ak nèg G9, avèk nèg Belè yo ankò. Epi ou menm ankò, pou w rete ou vin fè kon, ou vin kouri pran telefòn pou w ap di men moun ki touye demwazèl la, men moun ki touye demwazèl la an landmen. Epi menm ou menm ankò a, mwen m gentan kouri moute sou WhatsApp pou m di men nèg la se nan baz ou l ye, alye G9. Epi lapolis dcpj aranje yo, yo retrase misye anba Dèlma. Epi dikou, yo vin bay enfòmasyon an pou nou kouri, pou nou jwenn medya ki kouri mal. Di ke li pran, li pran, li pran, li pran, li pran poz wi. Li pran poz pou kèlke jou wi. Le fè ke baz G9 gang Barbecue fè pòz yo, yo, men yo jwenn patnè a, yo menm yo kouri tounen pou yo vin fè divèsyon, pou yo vin awoze, pou yo vin met seriz la, pou vin fè travay pou nèg G9 yo. Paske pa bliye nan menm jounalis sa yo, Lè w ap denonse nèg G9, gen grenn jounalis ki rele w pou y ap mande w kisa w ga Krisla, hein? Krisla ta renmen pale avè w. Se menm yo menm nan. Se menm yo menm nan. Menm nèg ou wè k nan radyo sa yo k ap fè bli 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 a. Se yo menm lè w kòmanse pale, yo rele w, yo di w ke kisa w ga Krisla, Krisla ta renmen pale avè w. Jounalis wi. Ki di ke Krisla ta renmen fè yon ti pale avè w, men kisa w ga misye w ap choute sou li konsa. Jounalis nan peyi Dayiti. Men men nèg nap koute de 5 è di maten yo nou pran yo pou jounalis kap defann vagabon sa yo pap defann peyi Jean Rodnel Alceus respè pou ou zanmim anpil lanmou brother men pou stil de moun nap leve nan nwit nan dyaspora pou nal ouvè radyo 80 94.5 Pou nou pral di yo wi nou pral tande yo. Epi men mwayen, men fason y ap fè divèsyon pou gang! Paske yo tout se gang. Gen gang a mikwo, gen gang a galil, epi gen gang tout fason nan la repiblik. Yo menm ankò k di w yo pa kidnap, yo pa nan kidnaping, ou wè misye te di w ke G9 la kraze. Epi an menm tan l kanpe la l di w men, men, men rezon G9 la te la. E kèlke semèn de sela m te rele yon gang, yon kidnapè m mete l an dirèk ki fè pati de G9 ki kidnape moun wi l di w wi men moun nan nan men l li kidnape l. E kèlke semèn de sela aprè avan. Lòt, men di, ki te genyen on doktè nan men l. Men sa k la repiblik la. Men sa k la repiblik la. Jis on seri de nèg ki se mafya ki nan baz Pilat epi k ap pwoteje radyo pou nèg, k ap bay sekirite a radyo pou nèg. Al nan ri Chavann, wè nèg ap bwè bouyon kay Grann Ve. Wè nèg ap bwè bouyon kay Grann Ve, wè nèg ap manje vyann, ap manje griyo. Tout se sekirite. On seri de radyo ki gen nan ri Chavann. Tout se sekirite. Yo pa lòt moun ke Nesly Antoine. Yo pa lòt moun ke Zwalat. Yo pa lòt moun ke tout baz Pilat la, Ezekyèl Aleksann, ke Joel Aleksann. Joel Aleksann, gang, dezyèm chèf gang nan baz Pilat, badj palemantè. Polis palemantè. E tout nèg sa yo nan riyèl Chavann, y ap pwoteje radyo pou nèg. E vre? Enben, se menm radyo sa yo, gen ora 5 è di maten, epi ki pran tout mond lan, epi k ap fè divèsyon. Enben, men peyi w la, wi. Si w pa gen de nèg tankou m ki vin anfas vòlè sa yo, ki vin anfas kowonpi sa yo, ki vin anfas nèg sa yo k ap fè divèsyon an, peyi w fini, paske se teyat yo vin fè nan la repiblik. Men n ap kanpe anfas nèg yo, y ap sezi wè n kanpe anfas yo. E yo fè plizyè tantativ deja, bra yo long, men nou reziste. Yo k pou pè e yo k ap wè l. Ou konprann? Yo k ap wè l. Nèg yo la, kè yo kontan Morvan pa la. Ou konprann? Pou kè yo la, nèg yo kontan, wi. O wi, Morvan pa la. Nèg pou n plis pè nan gang an Ayiti, li rele Babekyou. Gang ki plis rize, il s'appelle Babekyou. Le plus menteur des gangs, il s'appelle Babekyou. Men m konprann ni, paske m fè sant, sa k rele judo vèbal la, li fèt nan kapwa, nan syans, nan teknik polisyè. Tout polisye konprann Babekyou. Oken sivil p ap gen kapasite pou l konprann Babekyou. E l konprann byen ki mo pou l voye anlè pou l atire pèp. Poutèt sa w ap wè l itilize dyaspora a, epi tout nèg nan dyaspora ap panse Babekyou s on pwo dyaspora. Manti. Babekyou p ap kidnape w, Krisla ap kidnape w, manb di G9, e w ap peye milyon. Paske se teknik li. Èske w konprann? Se teknik li. Judo vèbal la nan lapolis, se diplomasi wi nan lapolitik. Nou tande sa m di nou? Se bagay la li ye. Ou konprann? W ap fè diplomasi nan politik, epi w fè judo vèbal nan lapolis. Men, chak gen dimansyon. Yo rive nan dimansyon pa yo. E yo apateni a sektè pa yo. Èske w konprann? Chak apateni ak dosye pa yo. Pa pran plezi nan nèg k ap ekri tenten anba live. Depi nou wè nèg ap ekri tenten anba live Morvan John Colem, konnen ke se tonton l mwen frape, se manman l mwen frape, oubyen se frè l mwen frape. Oubyen egzakteman se gang yo ki aranje yo fè fo non. Al gade moun ki frape, ki ap frape a Morvan John Colem yo, si w al gade istorisite yo, si w al gade pase yo, al gade ki, kèlkeswa trik nan yo, w ap wè si se pa moun k ap met foto pijon. Foto poul, èske w konprann? Foto Mezon Blanch, foto Palè Nasyonal. Ou p ap janm jwenn, ou p ap ka retrase anyen nan yo. Kisa yo ye? Gang! Kisa yo ye? Kidnapè! Yo gade m plis pase w. Si yo pa t gade m plis pase w, poukisa yo bezwen touye? Konbinezon nèg sa yo ap fè aktyèlman la pou yo atenn mwen. Si m te fasil, yo pa t bon deja? Se grav wi lè yon nèg pran yon inosan, pran yon ti jèn pou l mete l nan sitiyasyon pou l ap fè l wi la arete l. Ti gang bezwen arete e kote w la ale sa w ye. Epi le type est tellement sot, est tellement imbécile, li arive di w ke lapolis retrase nimewo misye nan teritwa ke yo okipe. Pa bliye Babekyou pa ka site non l konsa konsa. Pa bliye journaliste pa ka site non Babekyou konsa konsa. Egzekisyon. Rapid. Il a le contrôle de Port-au-Prince, le gars. Tout Dèlma nèt. Tout ba la, tout anba lavil nèt. Tout Petyonvil nèt. E misye gon, misye gon soutyen, gon sipò. Ki rele sipò, li rele krache dife. Ou wè krache dife a? Malino, Sonsonn. Nèg sa yo pa jwa moun. Depi gen mò, Nèg sa yo se yo k deplase al fè mò. Ou wè sa yo fè Rico, nèg krache dife yo. Yo pran sekirite Youri Latortue a, yo lave l paske se bò l soti e pa Bèlè. Yo sipsone ke se misye k ap bwote zam pou t bay nèg yo anba a, ki pou fè nèg yo fè rezistans anfas yo. O se nèg Youri Latortue yo ki bezwen, ki ap bay nèg yo zam. Y al fann tèt Rico paske yo di Rico ki gen antre sòti anndan baz krache dife al asasinen. Rapid! Pa gen kote nèg sa yo vle asasinen w pou yo pa asasinen w. Gad jan lajenès pa egare. Lajenès poze l anba live li. Li fè 7000, li fè 8000 moun. Li poze l, li relax li. Paske li konnen e live lajenès li ye. Ay tout lòt nèg ou wè k ap pale de bagay Trump, k ap bagay de bagay Biden. Se menm bagay la. Se A, se B, se C. E menm tenyen an. Konprann? Live orijinal la rele John Colem Morvan. Pa gen nèg k ap fè bwi. Konprann? On sèl live ki gen. John Colem Morvan. Jerry. Yeah, Jerry. Èske w konprann? On sèl live ki gen. John Colem Morvan. Kounye a e pou te mande Babekyou. Monchè, ou pran ti nonm nan vre wi, e pou te al fè videyo a. Kote ou t al pran l anndan lakay li a? Men e blofè yo ye, ta pral mete l yon lòt kote, yo pa egare. Men ti jèn nan li menm, li alèz. Paske l santi, ou wè, le type est tellement intelligent. Pou l pase bagay nan zye tout moun, menm moun k ap poze, menm jounalis yo a k ap poze nèg la kesyon an, li pa vle ti jèn nan pyeje, li kouri reponn pou li, pou l di ke nèg la nou pran l, nou remèt li, se dcpj ki dwe poze l kesyon. Paske l pa vle ditou pou yo pyeje misye, pou misye al reponn mal, paske yo prepare kou a, le coup a été tellement bien préparé, Yo pa vle pou yo fè erreur. La jeunesse. M gen moun avè m la, anpil lanmou pou nou, anpil respè pou nou mesye. M ap tounen, m gen pou m ba nou live. M gen pou m ba nou live ki pi enpòtan, ki pi enpòtan e m ap vin a plis dosye pou nou. Pandan se tan sèl sa m ap di nou, m ap di nou, responsab pòs kote nou wè misye al remèt polis la, misye pral retrograde, yo pral retire grad sou li. Epi misye pral revoke. Zanmi, ou pral revoke, ou menm k ap gade m la. Pòs Joseph la. Ou sonje m site non w deja nan gang a nèg baz Pilat yo. Ou sonje sa kèlke mwa de sla? M te site non w nan gang a nèg baz Pilat yo. Non sèlman ou pral retire grad sou ou kounya, ou pral revoke tou. E kounya, misye gon rapò pou l ekri la pou l remèt a lapolis. Yo pral wè ki rapò misye pral ekri a. Kisa misye pral nan men ki gang ki resevwa lòd la. Paske te gen lòd pase nan lapolis la, kèlkeswa moun ki mennen gang nan vini an pou y arete l. E misye pa arete pyès gang. E son ami, son frère de la base Pilate. Barbecue pot gang bay misye, pot bandi bay misye. Epi kounye a misye menm, sa w pral ekri nan rapò a. Ou gon gang nan men w, kiyès ki pote l vini? Kounye a w pral di e John Colem Morvan? Enben rapò w la, enben ou pral eksplike l. Tèl, tèl lè, tèl lè, tèl, a tèl lè nan tèl sware, tèl jou, en, te gen tèl gang, en, ki te soupsone de X oubyen Y, Z, de dosye, epi kiyès ki te akonpanye de X oubyen Y, oubyen èske e li ki te rann tèt li? Men dosye, yo pral tonton, epi yo pral revoke w nan gad.